Bonswa tout moun, non pa m se Claudel, kòm anpil nan nou konnen deja. Se yon plezi pou m avèk nou jodi a pou m prezante nou aplikasyon ke nou genyen ki se New Life App. Aplikasyon sa a se yon aplikasyon ki gen anpil bon feature ladan l ke w ap renmen, ke w ap amize w ansanm avèk li. Nou pral prezante w feature yo youn ak lòt. Premye feature a se Mon compte. La kote ke w ap ka kreye yon kont, w ap ka anrejistre, epi lè w antre enfòmasyon w konsa, tout bagay se konfidansyèl. So, dezyèm feature ke nou pral prezante w la, se feature ki gen rapò avèk mizik. Kote ke la w ap ka tande mizik karibeyen yo, w ap tande konpa, zouk love, reggae, afriken an menm tan tou. W ap ka tande mizik san kanpe e tout sa yo gratis anndan app la. Twazyèm feature n ap ofri w se feature kote ke w ap ka aprann danse konpa, klas, English class. Pou kounya nou gen an anglè, men trè byento n ap gen an kreyòl, n ap gen an fransè. So, moun ki gen package VIP yo, y ap ka gade 3 klas sa yo gratis anndan app la. Ansanm avèk, y ap ka gade movie yo, paske moun sa yo se VIP yo ye. Men ou menm ki pa gen klas, pa gen package VIP, ou p ap ka gade movie yo, ou p ap ka enjoy konpa klas sa yo ke nou genyen anndan app la. Paske ou p ap gen aksè avèk sa yo. Men ou ka gen achte lòt package ki se 5 dola. Oubyen tou, nou gen de twa tutorial ke nou genyen tou, klas nou gen gratis, dèfwa nou poste anndan app la pou ou menm. So, konsa lè w ap enjoy tutorial yo, ou p ap menm bezwen enkyete w, n ap mete 1 minit videyo pou ou, yon fason pou w ka enjoy. E lòt feature ke nou genyen pou ou menm, se movie. Kote ke w ap ka enjoy film, w ap ka enjoy film, tout film, pa egzanp, film nan ta nan lòt lang, w ap ka mete CC caption, kote ke w ap ka li caption yo an nan lang prefere w. Nou genyen, pa egzanp, game. Gaming nan li menm, se la ke ou ka enjoy pa plis ke nenpòt 100 game, jeu ke nou pral genyen pou ou menm. So, next feature ke nou genyen se tour classes, kote ke tout kote nou prale lè n ap fè klas nan mond lan, w ap gen aksè pou wè li anndan app la la. Se la n ap mete flyer vwayaj ke n ap gen lè n ap fè klas partout dans le monde, Etazini, Kanada e lòt kote ankò, Ayiti an menm tan tou. So, lòt feature ke nou pral ofri yo, ki vrèman enpòtan, e se feature ki rele videyo. Nan videyo, w ap ka gade konpa videyo, w ap gade konpa mix. Ann di pa egzanp, si w vle mete yon konpa mix videyo kote ke w pa bezwen ap nan chanje gade, nou gen konpa mix pou ou menm kote w ka gade konpa san rete, videyo konpa san rete. Pa bliye, ou ka toujou screen, ekran fòn ou an a televizyon nan pou w ka gade nan gran ekran. So, nou gen tou Afro Mix, nou gen Afro Beats, nou gen Zouk, kote ke anndan videyo w ap ka gade videyo Zouk, videyo konpa, videyo Afro Beats. N ap pote plis pou ou toujou. So, next feature nou genyen pou ou a, se feature ki rele edikasyon. Nan edikasyon, kòm nou ka gade, nou gen ChatGPT, nou gen yon lòt platfòm ki rele WikiHour e Google Bard, ki se Gemini. So, la w ap ka fè rechèch kote ke ou pa bezwen sòti nan app la pou al mete twòp aplikasyon nan telefòn ou. Anndan app pa nou, w ap gen aksè pou fè tout bagay sa yo. WikiHour la se yon platfòm ki vrèman potansyèl kote ke ou ka fè plizyè rechèch an anglè oubyen nan lang prefere w la. So, jan m di w la, e feature sa trè enteresan. Lòt feature ke m gen pou ou, se feature ki rele sosyal. Nan sosyal la, se la ke ou menm w ap ka poste, lè w se yon member, w ap ka poste, w ap ka poste foto, enfòmasyon, oubyen kèk bagay avèk respè. Depi nou wè yon bagay ki pa gen rapò avèk community service nou an, oubyen pati kominote nou an, n ap efase yo, epi nou ka ban account ou an tou. Lòt feature ke n genyen pou ou se anons. Kote ke nan anons lan, se la nou pral voye tout anons ki genyen pou rapò avèk update, tout bagay sa yo nan aplikasyon nou an. So, w ap ka wè anons ki te poste deja, y ap toujou rete la pou ou nan anons. Feature sa ki vrèman enteresan. Lòt feature n gen pou ou se events. La n ap ka mete pou ou tout evenman k ap fèt nan mond lan. Pa egzanp, Kanada, Etazini, Miami, New York. Depi nou gen evenman, n ap mete l la pou yon fason pou ka rete update avèk evenman k ap fèt. Si w bezwen yon evenman k ap fèt, ou ka al vin la epi w ap tcheke pou wè nan ki country, nan ki peyi, nan ki vil w ap ka jwenn event lan la anndan feature sa. Epi next feature ke n gen pou ou, se feature ki gen rapò ansanm avèk Ayiti. Haïticel la nou pral pale de kilti ayisyèn, kominote ayisyèn nan, kisa nou ka fè, kisa n ap fè ansanm pou n ka travay ansanm. Nou pral mete tout bagay ki gen rapò avèk Ayiti anndan feature sa a, ki pral pale de kilti ayisyèn, ki pral pale de food, nouriti, tout bagay nèt ki gen rapò avèk peyi Dayiti anndan feature sa ki rezève espesyalman pou Ayiti. E lòt feature n gen pou ou se Contact Us. Se la kounye a ou ka voye mesaj pou nou menm, ou ka tcheke social media nou yo. An menm tan tou, si w poko, si w gen bezwen sipò, ou ka tcheke pou sipò. Si w pa gen yon package pou gade movie avèk pou pran klas yo, ou ka klike nan PayPal, konsa w ap ka achte package pa w la, n ap ba w aksè pou w ka gade fim yo ansanm avèk TV show yo, ansanm avèk klas ke w dwe pran pou ka aprann danse konpa. Jan w ap gade la kounye a la, mwen retire kò mwen nan, mwen retire kò m, gen kèk feature ke m pa ka wè, paske mwen pa yon member nan moman la. Men si m te yon member, ou t ap wè ki diferans ki genyen, w ap wè ke, w ap wè m ap gen movie, TV show, epi m ap ka gade Konpa Klass antanke VIP. Lè w ap gade Konpa Klass VIP yo, w ap gen yon password pou ka gade klas yo lè ou peye ou anrejistre. Se te zanmi w Claudel, mèsi paske ou te gade videyo sa a epi ou te aksepte pran tan pou gade feature ke n genyen yo. So, n ap mete plis feature pou ou toujou ke w ka enjoy, ke w ka amize w ansanm avè trè byento. Se te yon plezi pou m te pataje avèk ou. Pa bliye ke ou ka toujou tcheke nou nan sipò. Telefòn nou se 561 644 40 37. Ou ka tcheke nou sou WhatsApp, an menm tan tou lokal, pou n ka ede w avèk sipò si w ta gen pwoblèm pou enstale app la.